Byenvini sou VIP Chanèl la. Nou gen pou responsabilite enfòme w epi fòme w de tout sa ou dwe konnen. Videyo jodi a, se jan nou wè l nan minyati videyo a, kote nou vin pale de Home Prods. C'est la disparition de Home Prods. Kisa ki pase Home Prods? Kisa ki Home Prods la menm? Ebyen, Home Prods se yon chanèl ki espesyalman sou YouTube ki te konn fè divès videyo, tankou rakonte istwa, teknoloji, etc. Ebyen, li te pran nesans jou ki te 10 janvye 2019 la, sou non sa ki se Home Prods. Jan w ap gade nan ekran an ki se A, U, M epi Prods. Ebyen, plis pase 1 an epi kèlke mwa, moun ki te konn ap pale dèyè chak grenn videyo sa yo, yo pa t konn vrè vizaj li. Men, nan videyo li te konn poste yo, li te senpleman di, kou nou fè chanèl la rive 100 000 abòne, n ap wè vizaj li. Se sa ke li te di tout fanatik li yo. Jan m te di l deja, chanèl sa se sou YouTube, mèt li se yon Ayisyen e li arive jwenn disparisyon li e jouskaprezan n ap pale avè w la, gen anpil fanatik ki ap mande kote Home Prods. Se sa ki fè nou pote videyo sa yon fason pou te ka konn plis detay. Lè chanèl la te rive 100 000 abòne, mèt chanèl la te deside fè yon videyo pou li te moutre vrè vizaj li. Kote li te bay non l, dat de nesans li e anpil lòt detay sou li. Li rele Saintil Out Bendji, li te fèt 10 out 1998. Sa vle di 10 out ki sot pase la, siman se te fèt li. Lye de nesans li se te Fò Libète, nan peyi Dayiti. Se nan zòn sa li te fè etid klasik li e nan kapital peyi a ki se Pòtoprens. Kote li te menm rive aprann hacking ethical. Selon vrè definisyon li te bay chanèl li a, koz li pa t vle kache fanatik li yo anyen. A pou amou, U a pou inyon e M nan pou misyon. Kòm se te pwodiksyon li t ap fè, li te met prodz la dèyè l. Ebyen, se te tout rezime sa nou te pote pou ou, pou te ka konprann de kisa nou t ap pale e de kiyès nou t ap pale. M swete ke nou konprann e pou nou te ka travèse nan pati 2 a, ki se la disparition d'Home Prods. Anpil fanatik ap mande kibò chanèl la pase, kisa ki pase ki fè yo pa janm tande Home Prods. Sa nou te bay anpil atansyon sou li, se sa k fè sou VIP chanèl la, nou oblije pote yon videyo pou nou te ka di fanatik yo reyèlman sa ki pase. Menm si se pa a 100 pousan, men a 40 pousan, m ret kwè w ap satisfè. Men kibò pwoblèm nan kòmanse. Home Prods, depi lè li fin rive 100 000 abòne a, li te fè yon ti aktif sou rezo sosyo yo. Kote, sou Instagram, li te konn fè yon live chak dimanch nan lè peyi Dayiti ki se 10 è. Yon fason pou li te ka satisfè tout fanatik li yo a tout kesyon ke y ap poze yo. Kote sa te vin rive, live sa pa t janm fèt ankò. Nou menm nan VIP, nou te founi je gade e nou te ret ap tann. Sou YouTube, se te pi mal toujou, li pa t janm poste videyo, lè li poste yo, se pa t souvan, sa te vin koz li te kòmanse pèdi fanatik. Men, sa ki fidèl ansanm avè l yo, jounen jodi a, y ap mande kot Home Prods. Kote nou te mennen yon ankèt sou YouTube espesyalman, men nou pa t janm jwenn orijinal chanèl la. Men pa kont, nou te vin jwenn yon Home Prods ki te gen menm pwofil avèk ansyen an, men banyè yo te diferan. E anplis, kantite view ansyen chanèl Home Prods la te genyen an, sa pa t genyen l. E ankò, nonb de videyo premye chanèl Home Prods la te genyen an, sa ankò ditou li pa t genyen l. Youn nan bagay Ruth Bendji pa t janm fè, li pa t janm kache nonb de abòne li te gen sou chanèl la. Men chanèl ke nou genyen kounye a, li kache tout abòne l yo e li pa gen anpil videyo sou li. Li senpleman pran kèk nan videyo Home Prods yo, yo mete sou chanèl la, men vrèman se pa menm moun nan ditou nan lòt videyo a k ap pale a. Men elas, se vrèman chokan. Nou pa jwenn okenn tras sou ansyen chanèl Home Prods la. Ni sou YouTube, ni sou Facebook. Nou tcheke sou Instagram, li pa parèt ditou. Kote nou sèlman jwenn sou Twitter, vrè kont la, men nou pa jwenn okenn rezilta e okenn link ki mennen nou sou chanèl la. Men pa kont, nou te jwenn kèk link ki te mennen nou sou YouTube, men malerezman, lè nou rive, YouTube te di nou paj sa pa disponib. E sou Twitter, kote li te fè dènye pòs li, ki se 13 mas ki sot pase la. Men sa pa t fè nou kanpe, nou te chache plis toujou. Lè nou te chache, nou te jwenn rezilta sa a. Nou te tonbe sou kepi sa ki te make Home Prods. Wi, jan n ap gade a, se rezilta sa a nou te jwenn. Men nou pa t jwenn okenn link ki pou mennen nou sou chanèl Home Prods la, ki se orijinal la. Chak sa nou jwenn, yo te di nou paj sa pa disponib. Ebyen, nou abouti avèk ankèt la la paske nou pa jwenn vrè rezon ki fè chanèl Home Prods la rete li disparèt konsa. Daprè nou, nou sèlman poze kesyon sa yo, èske se pwoblèm li gen avèk YouTube, èske yo pirate chanèl la, oubyen èske li gen pwoblèm familyal li, li deside kanpe chanèl la, men li kite anpil fanatik nan kriye, nan anpil lapèn e ak dlo nan zye. Yon gran mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo a, sa pwouve m ke li te vrèman enterese w, n ap rewè pou yon lòt videyo e sesi se sou menm chanèl la.